Bonjour, bonsoir les amis, se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Eben, lèzami, nan emisyon sila, mwen vin anonse nou yon bòn nouvèl. Eben, premyè dam repiblik la, Martine Moïse, li menm ke nou konnen ki te blese pa bal nan asasina ki te fèt sou mari l, prezidan Jovenel Moïse, kote ke li menm li te oblije al pran swen aletranje nan Miami, ok. Li fè gran retou l jodi an, ki se samdi 17 jiyè 2021, enben, li fè gran retou l sou teritwa ayisyen an. Donk, li rantre nan peyi an abò de yon djèt prive. Donk, se videyo a mwen pote pou nou, pou nou kapab wè kòman sa te ye. Pa bliye, nou sou Nap Boule TV. Abòne ak chanèl la, pataje videyo ansanm ak zanmi fanmi, pou yo menm tou, yo kapab vin fè pati de grand famiy Nap Boule TV an. Bon, san pèdi tan, an nou pase nan videyo an. Tu as raison, Manorama. Comme si toi, tu attendais mon fils tous les jours pour manger, hein? Mais je vais attendre. Ebyen mezanmi, jan nou wè a, se konsa sa te ye. Donk m pote videyo a pou nou, omwen mwen espere ke omwen nou gen yon ide de kijan sa te ye nan moman ke premyè dam nan Martine Moïse li menm ki tap rantre nan peyi Dayiti. Donk, sa k pase a jiska prezan nou pa vrèman kòmsi kapab genyen tout endis yo. Chak jou genyen yon nouvèl eleman enfòmasyon ki soti. Donk nou poko ka fin e pwononse nou a 100 pou 100, men sèl sa nou kapab di, sè ke ankèt la jiska prezan l ap swiv kou li. Tout bagay ap mache de jou an jou, yo ap endekse de moun, gen avi de rechèch ki emèt kont plizyè moun ke yo ta konsidere kòm otè entèlektyèl de zak la. Gen FBI ki rantre nan peyi a pou vin ankete sou asasina a. Gen yon pakèt bagay k ap pase. Donk, nou menm nan kòmantè yo na di m kisa nou panse de sitiyasyon avèk dosye sila. Wi. Donk, anpil bagay ap fèt sou dosye asasina prezidan an. Donk, genyen anpil aktè politik nan peyi an, kòmsi jis kounya yo poko kapab moute gouvènman de konsansis ke yo genyen pou yo fè a. Donk, yo poko ka met tèt ansanm pou yo jwenn yon antant vrèman. Donk, n ap swiv kòman sa ap ye, piske kanmenm, nou ta toujou renmen pou kèlkeswa desizyon ki ta va pran pami aktè politik sa yo, sèl sa nou ta swete se ke se t ap yon desizyon ki pou ta bon pou peyi Dayiti. Piske sa fè lontan peyi a ap soufri, si omwen aktè politik yo, dirijan yo, Donk tout moun ki konsène, ki kapab gen yon wòl a jwe nan sitiyasyon an, ke jodi a la, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab soti avèk yon bagay k ap bon pou peyi a, pou pèp la, piske li menm, se li menm ki toujou soufri nan jan de sitiyasyon sila yo. Pa bliye non pa m se Ramsès e nou sou N ap Boule TV. Kanta pou mwen menm, n ap.